Oubyen pa leve l, w ap fè woun pòt avè l. Mwen ta renmen konn kote k rele Okay sa mesye, franchman. M ap pran m, m ap mete m an fòm nèg Okay, men m pa nèg Okay. Monchè, gen bagay, nou diskite twòp de bagay sa, tande cheri. Tande, e baz mwen w ye. Mwen lespri a lwen, bagay yo genlè kòman rele pou ou, tande. Non, la. Non, relax, relax, tande cheri. Ebyen ok. E afè pa m ou ye, nou pa ka nan diskisyon tout tan, tout tan, tout tan, pale anpil la. Men m byen kontan ti pale sa n fè a. Gen ti bagay ki apèsi, ki parèt sou nou, nou ap diskite. Dakò? Dakò, Dakò, cheri. Enkwayab mwen fè tout moun epate. Nan tèt egwi kounya e pa ta. Si w pa ka tande m machè e pati. E m ap toujou ret djanm tankou e poto. M ap manje bit sa tankou e pate. Mwen leve bonè non non e pa ta. Konsèy mwen ka ba w pito repanti. E si m ba w randevou konnen e poto. Lòt yo santi tankou e pete. Mezi bouda tankou e panta. M se bòs tout lòt yo se apranti. E yo pa ka. Wi mi amor, m lontan nou pa wè. E pa lontan non nou pa wè. Mwen pa konn sak pase w, m gen plis ke 1 an, 1 an wi. Non. M a di w pou mennen m nan kay sa, ki mirak ou resi mennen m? Mwen menm sak pase w konnen n al travay, nou gen lontan nou pa pale, vre nou toujou kominike nan telefòn pa vre? Ou pou pawòl? Pawòl sa w ban m nan m pa pran. Men èske nou pa pale nan telefòn? E pa pale a non, gade yon gwosè kay nou viv ladan. A kiyès ou viv? Bon, a kiyès mwen viv la? A kiyès ou viv? Ah cheri, gen de bagay ou pa ka kouri vin lakay mwen la pou ap vin poze m konse gwo bout tonton kesyon sa yo non. Oh! Pase m fèmen pòt yo, m ap fè yo gonfle jistan yo pete. M mache sou yo e pran yo pa twa. Kite mizik sa fè tèt ou pati. Lonmen non m chak. Sa. Men poukisa tou? Ou ap prete pou l parèt? Ok bon, ok, ou panse m ka viv nan fanm nan avèk fanm nan kay la? Waw! E konsa gason chili ye? Sa yo gen. Bon, gason chili pa janm di yon bagay. Yo pa janm. Se laverite. Tout pa repete. Tout moun renmen m. Tout moun renmen m. Tout moun renmen m. Mesye ou di nèg chili pa bon sak pase menm. M te pran nou yon chili nou chanje alò eta. Ki eta nou chanje la menm? Si nou di 100 pawòl, non, si nou di 100 pawòl, 2 oubyen 3 bon. Kilè? Wi. Nan ki sans ou vle m ba ou? Ou vle m ba ou l pi fasil? Wi, pi fasil. Imajine ou di m w ap viv nan kay pou kò w. M pa kwè w ap viv avèk zonbi. Non, lè m di w pou kò m nan, m ap viv avèk yon blòdè k ap fè m fè nan yon demwazèl epi tou mwen chanje m fè nòmal. Oh, ou byen di wi. Alon zen pral boule la jodi a. Ay blòdè pa pase kaka sou mwen wi. M tap fè kaka, m pap pran non men. La fèmen chanm. E sa l ye pou mwen, la fèmen chanm. Kòman chili? Se vwazinaj nou. Se vre, yo fèmen, depi gason fèmen fi kay, yo toujou koze ak yèt. Pi devan l madanm ou tou. Non, l ap zanmi m, l ap zanmi pou bagay sa yo konsa. Apre zanmi sa k vin genyen? Nou pa wè? Se bay manti tande. Enkwayab mwen fè tout moun epate. Nan tèt egwi kounya e pa ta. Si w pa ka tande m machè e pati. E m ap toujou ret djanm tankou e poto. M ap manje bit sa tankou e pate. Mwen leve bonè non non e pa ta. Konsèy mwen ka ba w pito repanti. E si m ba w randevou konnen e poto. Lòt yo santi tankou e pete. Mezi bouda tankou e. Sa w fè la? Ravanaj pa vini non. Non, non, non. E, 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 anvan ale, si mennaj ou. Nan mesaj sa di ti kouzin ou gen tande. Di tout tan deyò. Sa w gen la? Non, di tout tan deyò, tande. Relax, man. Nan kraze m wè jodi a. Madmwazèl, kòman w ye? Tèt chaje, m gen moun nan kay la, koze w bon, m di m sot. Non, m t ap salye madmwazèl la. Gade nenpòt jan plat. Bezwen. Plat, monchè. Pa met kouzen, monchè. Ey, madmwazèl m la, m al nan banyè w ak fanm. Ey, je te pa pale kouzen m gen bagay pou ou, monchè. Oh, bon m di w mwen, m gen pa yon non. Yeah. Sa w gen la, cheri, sa w gen la? M pral ale wi. Sa w gen pou pataje? Koy, m wè se moun, m wè se moun, m pral fè krèy. Ay, pa dlo, gason nèg la, m pral fè krèy. Kòm di m. Ou gen pawòl sa w di la. Ou pa konn sa k ap mennen Ayiti? Krèy ap mennen Ayiti, kounye a men krèy ki mennen Chili. E sa k te rete a? Ah, gade, sa w gen cheri, sa w gen pou prese la? Fout, sa w gen fè krèy la, wi. Ki wè krèy la? Mwen nan bwè wi, sa li. A pa bay blòdè sa pou ban mwen depi. Mwen gen te di se madanm ou k ap vin ouvri, te di. An bon, ou ba w kolòn mwen? An al mete m deyò. Ok manman. M ale wi mesye krèy. Oh. Apa w gate cheri. Apa w gate manman. M ale. Bon, kot pandan pwakè a? Ok, mesye. M dechaje. Kot misye? Eh, kot misye ba fanm sa? Kouzen, kote m te kite w la, ou gentan bay kay? Nan bay. Bon, menm la, bon, m pral rele la. E vre? Bon, m pral rele la. Sa k pase? Oh, kouzen, mwen m soti m ba w. Kote w jwenn dènye grenn sa, kouzen? Frero, mwen m jip la ki bay la nan menm mwen m pa konn de moun. Sa w di a monchè? Oh, sa monchè, monchè, pa nan bagay, monchè. Pa menm sa, monchè, kouzen, monchè. Bay, sa gen la, papa, yo di m. Non, yo di manzè, manzè kòmsi l gen bèl ti zanmi, bagay sa. Manzè gen bèl ti zanmi, men manzè papa tèt chaje. Tèt chaje. Nou pa pale pawòl, se kouzen nou pa gen pawòl. Nenpòt jan, eh, nou pa pale nan moun. Oh, ni G, ni motherfucker a papa bay tchwè sou nou, men. Ah, nèg yo bay mwen split lan? Wi, men. Ah, men nèg sa yo gen nèg konsa. Bon, bon m di w. Non, monchè, san panse a sa granmoun. Nèg yo fè, nèg yo fè radòt, nèg yo fè tenten, nèg yo fè grimas. Bay apre bay yo te, bay yo te pipen an. Nèg yo blo nou baz, nèg yo blo nou mal bon se monchè koze bon pa konn anyen. Men fò n al pran ti byè frero. Ah, bon, ale, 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 ale. Oh, nenpòt jan. Non, papa, fò w ede te vin nan bay mal pran. Fason m trip, nèg tout moun renmen m. Fason m dwa, nèg tout moun renmen m. Enkwayab mwen fè tout moun epate. Nan tèt egwi kounya e pa ta. Si w pa ka tande m machè e pati. E m ap toujou ret djanm tankou e poto. M ap manje bit sa tankou e pate. Mwen leve bonè non non e pa ta. Konsèy mwen ka ba w pito repanti. E si m ba w randevou konnen e poto. Lòt. Ouvè, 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 ouvè. Chè o. Ah, kouzen. Si byen, e sa w papa yo. Mwen renmen w papa, lè m ap di w papa. Nenpòt jan granmoun. Chè o. Chè o. Kouzen, mete byè a nan frijidè a, papa. Oh, mete, m te gen kèk grenn la deja, papa. Te gen kèk grenn. Ya. Kouzen nou pral pale. Wi. Eh, m te pale w, m te di nèg sa yo papa. M ap ba w yon ti men non. Ah, bon m di w monchè, nou gen pou n pale, mwen, fò n pale monchè. Tande non frero, m te pale w pou split lan deja. Nèg sa pa nèg m te kenbe nan baz li. Nèg mwen, m te pale w papa. Ba ki gade w. Men pawòl yo gen pou yo rive, m pa ka konprann kiyès k ap pale pawòl yo antre nou menm. Monchè, kouzen gen de nèg ki pase tchwè sou nou baz. Kiyès la? Ah, ok. G Smith. Non, G a menm nèg ki wè depi lè bagay se Belinda li pase ansanm avè m anndan la. Non men G, mwen di w. Ou wè G, m gen kontwòl G. G pa pwoblèm. E pa G, e pa G ki pwoblèm non baz. Men. Pase G m konprann G. G kòmsi ap met kontwòl li tou. Monchè, m te rele Famos, men Famos di m misye t al lakay ou ak yon ti pale anpil, m pa konn kijan sa te fini. Sa k te pase menm? Ah non, sa pa enpòtan granmoun. Ban m di w kouzen. Sa k vin rive kouzen sa m ap di w la li gen enpòtan baz. G li menm, G mete yon kontwòl bagay sa yo menn, m konprann G, G pa deranje m. G pa deranje m. E vre lè G fè bagay la m pa panse G ta pral. E ti eleman, sa k te la jou. Smith monchè! Wi. E Smith ki pase, ey! Misye tèlman se misye si bagay. Misye kouri nan men ap kouri dèyè manzè la menm pou m bay ti manzè e li sa bèl la. Men sa pi ki terib la. Aprè Belinda mete m chalè menm pou Laurie, on Laurie. Smith monchè fè sa monchè men manzè di m misye al esplike manzè yon pakèt radòt paske ou konnen nou te fè manzè konprann e pa nou menm e te Lendji paske manzè te konn a Lendji ou wè lè manzè t ap joure Lendji lè l wè Lendji anba bagay sa ou konprann sa m di w la menn. Ti vagabon al di sa li menm. Enben misye Smith menm Smith gen la di manzè tout sa m t ap di lè m te la. Bon m di w bon m di w bagay bon pou Smith li panse Laurie pral avè l. Ki bò bon men Laurie di l pa bezwen yo daprè mwen menm ou panse yo gon ba bon Laurie di l pa bezwen misye monchè Laurie right sou misye monchè. Bon nèg ki pi blòdè anndan baz la menn Laurie ap kanpe ap kanpe dans sou li. Alèz tankou nou menm. Bon m di w bon nou pral pale de Laurie a Laurie vin fè tèt Belinda fè Belinda mete m chalè. L oblije. Sa vle di kòmsi mwen vin kòm kòm m gen bay Manzè ki tap di mo m nan lòt fanm, lòt nonm lè ba ba sa ou konnen. Bon m di w, zanmi. Baz. Zanmi. Baz, m konprann pawòl la ka soti deyò wi, men wè, wè an palan de Belinda, fò m pase tchwè sou manzè nenpòt jan. E wè, pi gwo erè m fè, wè m sa m di nou, nou tout nan yon baz mesye, nou wè m fè yon erè nou vin pa di mwen. Ou konn ki erè li ye? Pran manzè vin mete anndan la. Bon, ou konnen mwen sa ki vin pase, se ke ou konnen mwen m pa antre twò fon nan yon relasyon kòmsi ki te gentan soude, kòmsi ou konprann sa m di w la. Ki relasyon te soude sa menm? Non, se pou prensip baz, pou prensip, mwen e konsa m ye. Monchè, ta fè k ap bwè freo, ou konnen ki yon nèg reyèl monchè, pa fè bagay konsa monchè. Yan mwen sa w di a. Pa fè bagay konsa monchè. Paske mwen te gentan a manzè, nou te gentan bay, m pa t vle kòmsi pou m ta l, pou m ta l ban w yon ide kòmsi pou m ba l yon konsèy ki pa la. Mwen menm sa w konn sitou nan bagay renmen, yon lòt bagay li ye menm. Baz, kòm m wè manzè yon ti jan zanmi w menn, met may. Non manzè zanmi m, bon bagay. Non, met may, mwen sa m di w, met may. Men ou konn. M pa met may, afè pa m, afè pa m. Afè pa m. Ah, bon, w ap di m afè pa w la, pa m. Non, afè pa m non zanmi, men afè pa m ye. Lè m ap di m pa prese moun nan, afè pa m kòmsi nou alèz, nou alèz. Ou konn prensip nèg la, ou konn prensip nèg. Mwen m se yon nèg, men yon fanm, whatever fanm li ye. Menm lè l di w l pa bezwen fanm nan sou may li ye. Ou konn pou sa m di w sa? Ah wi. Men ti jalouzi an toujou ret la paske fò moun nan sispèk jan l te konn dous, jan tout ti bagay sa yo konn al wè. Manzè sanble dous wi. Men kòman manzè dous sa menm, m pa konprann sa w di a, m dekwaze pye m pou ou frè. Oh konsa, ah monchè ou. Men monchè. Ban m di w, m ap di sa avè w granmoun. E konsa w ye, ou toujou, depi w kole, e konsa w ye granmoun, ou toujou ap di m fanm nan dous, se paske l dous, se paske l dous, se sa k fè m di w sa. Se sa k fè m di w sa. E ala wè mwen t ap manyen do l la, wè konsa ti monnen konsa dèyè do l la, wè m pa t di w anyen. Ou gade kouzen monchè. Avè m fon dyalòg a Belinda la nan ta mete l chalè. Poukisa? An ki di m toujou bagay bay sou mwen madanm mwen moun nan ye monchè. Sa di m sa pou tout. Bay pèsòn mwen avèk fi an monchè. Ti bagay ti bagay dyalòg ti bagay dyalòg wè te fin fè ti vin jwenn nan douch. Ti bagay sa yo. Oh kouzen mwen menm lòt yo m la kouzen an monchè. Bay se kolòn mwen ye deja. Mwen patnè ou tou di m vin la bagay mwen di m just vin la. Men. M pa t menm wè w pa nan banyo aprè sa m rilakse lè m soti m wè w la. Gon pawòl ou di mèt la e mwen gran may ou mete. Ou konn pawòl li ye? Oh ou te rele m nan telefòn ou pa t janm rele m baz. M te ba gwòg men m pa di w anyen. Ah mwen nèvan monchè. Esplike nan men m ap kòde lòt bagay ki menase kou mwen w ap pale m bagay. Ok trankil ok. Ah monchè ou pa plat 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 plat. Akola li ye dodo. Ou se zanmi ou zanmi papa. E pou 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 kouzen pou pou bagay pou an fonksyone kouzen. Ou konn restoran nan plat. Prale. Kot nèg yo la wa. Oh, frero, toujou gen moun k ap frape nan pòt sa. M pa kwè motherfucker k ap vin la non granmoun. Monchè. M pa kwè motherfucker k ap vin la non. M tèlman gen blòdè k ap antre nan pa kiyès. Frero, m pa kiyès nan pòt la la silvouplè. Frero m ap vini. Oh! Ah, ah, pa konsa, bagay. Ah, blòdè. Ah monchè. Ah monchè m ye. Oh gad wap bwè Budweiser la frè. Oh bay bon bagay monchè. E baz. Ou pa konn bagay non m pa m pa konn. Oh gade misye ou pa janm pale ou menm. Oh zanmi mwen freo. An m fè pou sa. Kote zen m vin fè la? E zen misye. Banm banm pran Frè rapid ba zen m vin fè. Si w pa vle pa vini. Pa vini. E mwen zen m vin bouyi. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, mesye, ban mwen. Kou chalè nou konsa, vin la monchè. Vin chita monchè, kouzen monchè. Ou konnen mwen toujou nan mitan, ayite mwen de gwo nèg. Wè la, devan. Wè la, sa e 3 mousketè. 3 mousketè kouzen. Pa kite m pral tire non. Pa gen 5, pa gen 6. Non, mesye pa la, di. E di, Banm di w mwen. Non, misye pou bay, misye. Jan, jan, jan. Ou sonje dènyèman, li te pase, li te pran fanm nan nan rabèl la, san lori menm. Misye pran lale bay. Men m pa twò nwi paske w konnen misye blan dènye m gentan konnen misye kòm se enterè l l ap jere w konprann non. M pa nwi m gentan konnen pa gen bagay k ap pale. Men kouzen Smith gaspiye nou menn. Ah ti matisan m te mete l deyò lakay mwen yon lè wi. Men ou gen rezon m te di sa m di bon nan te di m sa. Wè diskisyon ke nou te fè a. Monchè ou gen rezon monchè kouzen monchè. Wè whatever jan ou ye a, wè sa yo di konsa avan nou fè yon diskisyon avèk yon moun chache konnen tèt pa w la wè, chache diskite, chita, dyalòg se youn nan bagay ki pi konte nan yon bagay zanmitay. Alèz. Menm jan nan yon fanm, nan yon relasyon nenpòt jan de jan li ye a. E banm di w, se pa janm dakò nan anyen n ap di non men. Menm si nou kanp nou chita an blòdè n ap pale men sèl misye k pa janm dakò, Smith pa janm dakò non men. Sitou lè e dosye fanm, misye pa janm dakò. E lè l ap pale mwen t ap pale nenpòt moun, misye yiyiyiyiyiyi. Ou sonje lè l t ap pale a? Ou pa jan l te rete? Ki fè silans! Trèt li ye. Ki fè silans! Trèt makiye sa yo mwen ta. Li gon sèl, li gon sèl moun nan tèt li. Banm di w sa. Wè lè misye vin la kounya misye, n ap blaze misye tande, m ap blaze misye konplètman. Nou wè blaze l non? Lè m di n ap blaze l la, li mete l deyò bagay. Non, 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 non. M ap vini la mèt la kòm tout nèg konn prensip la deja. Non, alèz. Alèz. M pa nan ofri nèg bwè, m pran biyo. Nou pa wè de chichi k gen nan baz la? Konbyen nan nèg yo ou konn k nan pran chicha? Ah monchè. Wè sèl nou 3 k konn ap pran chicha mesye. Lòt nèg yo. Non, di yon ti jan Wildo. Ban m di w bagay. Non, non, di li menm, di yon lòt bagay, di apa. Ban m di w. Non, gen pwoblèm Di. Ey, misye, nou mèt ap pale nenpòt dosye. Nou depi dosye fanm. Misye pa janm gen pawòl la, misye pa gen pawòl anyen. Non, men ki pwoblèm misye gen? Wè lè n ap pale bagay fanm, misye gon sèl fanm nan tèt li, lanmou. Wi, men m pral wè ki pwoblèm misye genyen. Men ki pwoblèm misye genyen. Tande, fè silans. Men pwoblèm misye genyen. Lori, Lori, Men ki pwoblèm misye genyen. Tande, freo, ou pale, ou pale. Sa fè m ale se lanmou, ou pale twòp. Tande non, freo. Tande. Se la m ban m yon lòt. Li prèske fini. Wi, freo. Ban m tou di w sa, baz. Ou pa swiv Smith sa n ap pale de li an mesye. Misye ki pi gwo pwoblèm misye genyen, misye genlè pa ka jwenn yon ti fanm pou li ankò. Ah men madam nan sa baz. Misye renmen Laurie menn. E pa kesyon de renmen Laurie monchè. Misye pa gen kenn renmen renmen Laurie. Men ki pwoblèm misye genyen? Misye wè nou toujou ap trip, nou toujou ap vibe. Li menm se yon lè konsa l pran yon ti vibe frè. A vle di, tande, sa m ap di w la enpòtan wi papa. Misye pa gen okenn moun sou li. Kounye a li vin di Laurie a li wè li tolere l lè l te rankontre avè l sou tè. E lè l pran pa gen kote l pral a misye a, misye pa janm konprann sa, sa mawon nan mawozo a. Li gen kote l pral avè l. Ki bò l pral avè l? Premyèman, misye pa ka fè fresh pou Laurie. Li fèk jwenn yon ti travay, 6 mwa li gen ladan l. L ap fè kaka, l ap poze bouda l. 6 mwa li gen ladan l. E l poko jwenn kontra. E l poko gen kontra nan mouda l. L ap fè kaka. Tout 6 mwa misye pa gen kontra menm, misye pa gen may menm. Li ko gen kontra endefini, sa w ap fè la ou menm? Non, li gen kontra kanmenm. Gen kontra, enben yo ka voye l ale. E mwen menm sa w ap di a, mwen menm sa w ap di a, ban m di w yon konsèy. Ti mawozo a, li pa gen may pou fanm nan. Fanm nan se pisin e lanmè e mòl. Ou ka jere fanm sa. E mwen monchè, Tande, sekretè pa konn wè jan nou ye nan baz la. Lè l vini tou chifonnen li menm. Ok. Yo di wout la gen danje. Dòmi nan rak son danje. Yo pa gen pwoblèm y ap manje. Moun yo pa ka jwenn manje. A on fè shit lè w dwe panse. Nou pa gen pwoblèm pou n depanse. Nou poze nou pou n avanse. M pa t nèg ki ensanse. Nou egri nou wow. W ap megri nou wow. Si magri nou wow. Di m tanpri nou wow. Ey poko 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 nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Yeah subscribe oubyen s'abonner pezel. Peze ti klòch la. Ok ti klòch sa la men ni men ni depi w fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye ok depi w fin fè sa yo la kounya la ou ankourajem travay plis pou ou.